À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper, il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Amen. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper, il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Amen. Gloire à Dieu. La miséricorde du Dieu de son salut. La miséricorde du Dieu de son salut. Mes bien-aimés frères et sœurs dans le Seigneur, bonjour, bonjour, bonjour. Nou sot fè lekti pou ou, se dans le psaume 24. Dans le psaume 24, kòmanse nan vèsè premye pou rive nan vèsè 5 lan. Se avèk psaume sa ke nou antre lakay ou maten an. Oh wi, se avèk psaume sa ke nou antre lakay ou maten an, nan priyè du maten. Kèlkeswa kote ou ye, nou salye w maten an dans le nom de Jésus-Christ. Oh wi, nou salye w dans le nom de Jésus. Maten an, nou remèsye le Seigneur dèske li gravi nou opòtinite sa pou nou kapab ankò prezan nan gwo chèn de priyè sa. Sa fè kèlke jou ke ou pa t tande nou. Alò nou te vrè, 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 vrèman anbouteyaje. Nou te vrèman anbouteyaje, nou te nan aktivite kwazad, kote ke nou t ap chèche nanm pou le Seigneur. Nou t ap chèche nanm pou le Seigneur, e nan Lik chapitre 15, le Seigneur pale, li di genyen plis jwa nan syèl la a chak fwa ke yon moun oubyen yon brebi pèdi ki te gen yon peche ki te twò lou sou zepòl li, ebyen, lè moun sa yo retounen vin jwenn li, se gwo fèt ki fèt nan syèl la. Ebyen, nou t ap fè travay sa a lakay Bondye. E nou remèsye le Seigneur dèske l fè tout bagay pase byen. Efektivman, ou t ap soufri, ou t ap soufri, ou pa t tande nou ditou. Men nou di Bondye mèsi dèske li fè m dòmi, li fè w dòmi, li fè nou tout dòmi. Ebyen, nou leve maten an plèn fòm, an plèn sante, pou nou kapab vakye avèk aktivite nou. Se yon gras imerite ke l fè nou. Anpil moun ki dòmi ki pa leve. Gen moun ki dòmi ki pa leve. Gen moun se nan yon sonj ke li wè li ye, hein, kote ke li gen de bagay k ap kouri ansanm avèk li, ebyen, moun sa pa rive, pa arive reveye ankò. Moun sa, li tou trepase pandan ke l nan dòmi an. Hein, li pa gen aksè pou l leve maten ankò. Gen moun ki konn nan dòmi, se yon bèf ke l wè k ap goumen ansanm avèk li. Gen moun ki konn nan dòmi, se yon moun ke l wè k ap kouri ansanm avèk li. Gen moun ki konn ap dòmi tou, lè l gade se nan bitasyon lakay li. Hein? Nan bitasyon lakay li ke l wè li ye. O wi, gen moun, se nan bitasyon lakay li ke li konn wè li ye. Men li pa bon, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Lè ke w wè sa rive, se leve, leve, di Bondye w pa dakò. Di Bondye w pa dakò. Gen moun ki konn dòmi, lè l gade l wè l ansanm avèk moun ki mouri. Moun ki mouri deja. Moun yo konn wè yo, gen moun ki konn wè l nan menm tab. Li sou tab l ap manje avèk moun ki mouri deja. Li wè moun ki mouri deja kenbe men li, y ap fè yon wout ansanm. O! Non, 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 non. Se pa bon. E gen de moun ki konn konsevwa rèv sa yo kòm bon rèv. Sitou moun ki payen yo. Dèfwa yo konn itilize rèv sa yo pou y al fè lòt bagay. Men ou menm, antanke kretyen, a chak fwa ke ou fè yon rèv konsa, di Bondye non, m pa dakò. Paske depi ou wè moun ki mouri deja nan sonj, se lènmi k ap jwe ansanm avèk ou. Paske Satan se yon bèt ki rizye anpil. Satan rizye anpil, mes bien-aimés. Fò ke nou trè pridan, a chak fwa ke nou wè jan de bagay sa yo nan sonj lan, enben se pou nou di Bondye non, mwen pa dakò. Hein? Se pou nou di Bondye non, mwen pa dakò. Paske gen de bagay ou wè nan sonj, gen de bagay ou wè nan sonj, wi, li fèt vre. Hein? Li fèt vre. Gen de bagay ou wè nan sonj, lè w panse se jwèt, poutan li fèt tout bon vre. M t ap tann yon temwanyaj, yon ti dam, yon ti dam ki te fè yon rèv. Li te santi, li te wè gen yon bèf k ap goumen ansanm avèk li. E nan dòmi an, pandan ke bèf la ap goumen ansanm avèk li, kòn bèf la pase, li grafonyen l bò lestomak, kidonk sou sen li. Ebyen, lè l leve maten, tout bon vre, li jwenn grafiyen an, li jwenn grafonyen an sou lestoma li. Ebyen, grafonyen sa a ke l te jwenn sou lestoma li a, grafonyen sa a te mennen l lopital. Li te fè plis pase 1 an lopital e l te manke mouri. Se Bondye ki te fè yon mirak ankò, ki te ba l yon sen tou nèf, paske sen an te vin tonbe an pouriti, li te vin gate. Hein? Li te vin gate. Se Bondye ki te fè yon entèvansyon pou sèvant lan, ebyen Bondye te ba l yon sen tou nèf. Sa vle di, gen de sonj ke ou wè, gen de bagay ke ou wè nan dòmi, lè w panse se jwèt, poutan se yon bagay ki fèt tout bon vre. E sa fè ou menm antanke kretyen, lè ke w ap viv yon bagay konsa, ou sipoze leve pou di Bondye non, mwen pa dakò. Se pou di Bondye non, mwen pa dakò. Mwen pa dakò Bondye, mwen pa dakò pou m ap wè moun ki mouri deja. Non. Mwen pa dakò pou m ap wè moun ki mouri deja nan sonj. Li pa bon, li pa bon. Li pa bon. Se pou leve a chak fwa ke w wè jan de bagay sa yo. Se pou leve, se pou di Bondye, m pa dakò, m pa dakò Bondye, m pa dakò. Maten an m pa konnen ki sonj ke w te fè. M pa konnen kisa ke w te wè nan dòmi. M pa konnen si se te la voix de Dieu ki t ap pale oubyen si te la voix de l'ennemi ki t ap pale. Men maten an, li enpòtan pou w kapab leve nan chèn de priyè sa a, ansanm avèk frè w, zanmi w, sèvitè w, Evanjelis Jude Noël, pou nou kapab priye ansanm, pou nou kapab bay Bondye glwa, pou nou kapab remèsye le Senyè. Hein, ou pa nan prizon maten an, ou pa lopital, ou pa nan sal doperasyon. Men ou pa nan aparèy. Se sa fè maten an, li enpòtan pou pase men w lòd pou l bay Bondye glwa. Ou sipoze pase pye w lòd pou danse devan le trône de Dieu. Hein? Ou pa nan aparèy. Men maten an se yon gras ke Bondye fè w. Se pa paske ou pi bon pase moun ki lopital yo. Gen moun si yo te ka achte lavi, yo pa t ap janm mouri. Gen moun si yo te kapab achte moso sante, yo pa t ap janm kouche sou kabann lopital. Men ou menm, Bondye fè w gras maten an. Ebyen, se a pli fòt rezon pou w kapab apwoche ansanm avèk mwen devan le trône de Dieu pou nou kapab al priye le Seigneur. Se trè enpòtan, mes bien-aimés. Oh oui, c'est très important, mes bien-aimés frères et sœurs. Se trè enpòtan maten an pou nou kapab apwoche ansanm devan le trône de Dieu. Se trè enpòtan. Kèlkeswa kote ou ye, nou salye w, nou salye w, moun Brezil yo, moun Ajantin, Repiblik Dominikèn yo, moun Provo, Nassau, Bahamas, Etazini yo, nou salye nou trè fò dans le nom de Jésus. Moun Pòtoprens, Okap Ayisyen, Wanament, e kèlkeswa kote ou ye, tout moun ki fè pati depatman di Sant Ayiti, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ. Moun Chili yo, moun Ajantin yo, nou salye nou trè fò dans le nom de Jésus. Kèlkeswa kote ou ye, n ap mande w pou dispoze w pou nou kapab ale devan le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël. Oh wi, nou pral priye. La prière du juste est d'une grande efficacité. La parole de Dieu nous dit dans Jacques chapitre 5, li enpòtan pou nou priye, li enpòtan pou nou mete priyè lakay Bondye. Dieu éternel, Papa nou ki anwo nan syèl la. Nou di w mèsi, Senyè, an premye lye pou le souffle de vie. E Senyè, nou mande w padon pou peche nou yo, pou inikite nou yo maten an. Nou mande w padon, Senyè, pou tout sa ke nou fè ki mal devan zye w. Nou mande w padon, Pè de glwa. Nou pa gen mo, Senyè Dye, pou nou remèsye w pou tout byenfè w yo nan lavi nou. Nou pa gen mo, Bondye. Nou pa gen mo, Etènèl notre Dieu, Berger d'Israël, Immortel invisible. Nou pa gen mo, Bondye. A chak fwa ke nou parèt devan twòn ou, nou pa ka pa di w mèsi pou sa ke w fè. Nou pa ka pa mande w padon pou peche n yo. Paske peche n yo dèfwa, Bondye, yo vini nan lavi nou a chak segond, a chak minit. Menm jan w di dans le psaume 24, ou di: Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper, il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Pè, nou konprann, Pè de glwa, men nou pa inosant. Men nou pa inosant, paske men nou, se te des aparèy d'inikite ke yo te ye. Men nou konn fè de bagay ki pa glorifye non w. Papa, tanpri, maten an, nou mande w padon. Nou mande w padon, Bondye. Nou mande w padon. Gen jèn gason k ap soufri maten an, se paske l te fè yon bagay ki pa t bon devan zye w. Se paske ou te toujou fikse le regard sou li. Ou te toujou gen yon pwojektè ki pwojte sou li. Men l pa t gen kapasite pou l konprann sa, l al fè yon bagay ki pa nan volonte w. Ebyen, sa vin fè ke, Seyè, jodi an, li ap soufri. Li ap soufri, men se volonte w k ap aji. Seyè, maten an nou mande w pitye. Nou mande w pitye pou chak sila k ap soufri natirèlman, pou chak sila k ap soufri selon volonte ou. Bondye, fè gras maten an, Pè. Fè gras maten an, Etènèl notre Dieu, Berger d'Israël, Immortel invisible. Fè gras maten an, paske se ou menm sèl nou genyen. Nou pa genyen pèsòn ankò, Bondye. Nou pa genyen pèsòn ankò. Gen moun k ap soufri maten an, Bondye. Moun Sendomeng yo, moun Chili, Ajantin, Nassau, Bahamas, Provo yo. Gen moun ki malad du côté de Brésil, Bondye. Pase men bò kote yo. Pase men nan tèt yo. Ba yo pousad pou yo moute mòn nan, Bondye. M pa konnen gen moun k ap plere nan minit sa, paske l fè yon vye sonj. Gen moun, Senyè Dye, li tèlman l wè l nan yon sonj ki tèrib, li leve l ap kriye. Malgre tout moun ap dòmi, li pa ka dòmi, Bondye. Maten an, n ap mande w pou konsole yo. Konsole yo, Bondye. Pase bò kote yo. Gen anpil moun se pitit li l gen ki malad, Bondye. Men piske l gen yon zantray matènèl, piske li gen yon zantray patènèl, Bondye, li pa ka sipòte doulè an. Li pa ka sipòte doulè an. Lè l ap gade tout mizè l pase, lè l ap gade tout kote l soti, lè l ap gade tout rad ki sou li epuize, Bondye, sa vin mete yon lapèn nan kè l. Bondye, tanpri, maten an, Seyè, leve kanpe pou yo, Seyè. Se ou menm ki pwisan gèrye. Se ou menm ki le gran venkè de toutes les nations. Pa gade sou sa nou fè, Pè Selès. Pa gade sou sa nou fè, tanpri, Bondye. Aji pou yo, Bondye. Aji pou yo, Etènèl notre Dieu. Berger d'Israël. Aji pou yo, le grand Elohim Sebaoth. Aji pou yo, Bondye. Aji pou yo. Yo anvi rekonesan anvè ou menm, Bondye. Gen anpil nan yo ki vle ki pase nan mi yo lòd maten an, pou yo beni non w, Bondye. Gen anpil nan yo, Senyè Dye, ki pase nan mi yo lòd pou kapab beni non w, Bondye. Maten an, fè gras, Senyè. Fè gras. Vide gras an abondans maten an. Vide gras an abondans maten an. Vide gras an abondans maten an, Pè. Vide gras an abondans maten an, Pè. Piske w di gras ou renouvle tou lè maten. Piske w di gras ou renouvle tou lè maten. Fè gras maten an, Seyè Dye fidèl. Fè yon kout pye nan tout lopital yo. Lopital Jeneral Chancel, du côté de Brezil, Ajantin, Chili, Bondye, Repiblik Dominikèn, Bondye, Ayiti, Bondye, fè gras Etènèl. Anpil moun, Bondye, ki bezwen prezans ou maten an pli ke jamè. Yo bezwen prezans ou nan nanm yo. Yo bezwen prezans ou nan lespri yo, Bondye. Paske yo pa kapab ankò. Yo santi nanm yo abati. Koz pwoblèm sa y ap andire a, yo pa kapab fè fas ankò, Bondye. Lachè fèb, Etènèl notre Dieu. Menm jan avèk Jòb ki te rive yon lè, Bondye, li te modi jou li te fèt la paske l pa t ka sipòte ankò. Paske lachè te soufran. Papa, tanpri, Seyè, maten an fè gras, Bondye. Fè gras maten an, Etènèl. Fè gras maten an, Bondye. Fè gras maten an. Fè gras maten an, Bondye. Lave yo, Bondye. Lave yo, pirifye yo, Bondye. Paske yo pa kapab ankò, Etènèl. Yo pa kapab ankò, Bondye. Lave yo maten an, pirifye yo, Bondye. Fè yon kout pye lopital yo, kote gen sila k ap soufri, pa kapab ankò. Fè yo gras maten an, Etènèl. Fè yo gras maten an, Seyè. Fè yo gras maten an, paske yo pa kapab ankò. Fè yo gras maten an, Bondye. Fè yo gras maten an. Ke mirak la opere maten an. Ke mirak la opere maten an. Pase bò kote yo, Bondye. Pase men nan tèt yo. Pase men nan tèt yo, Bondye. Pase men nan tèt yo. Pase men nan tèt yo. Lave yo, Seyè. Pirifye yo, Seyè. Maladi sa ki nan zantray yo a, Bondye, ke w retire maladi sa, Bondye. Ke w vide doub onksyon sou yo. Ke w blende yo, ba yo imilite avèk sajès, Bondye. Kèlkeswa kote lènmi an wè yo, se lènmi an ki pou pete kouri. Men yo menm, Bondye, se paske y ap sèvi w, yo gen so w sou yo, Bondye. Fè yo gras maten, Etènèl. Pase men bò kote yo, pase men nan senti yo, Bondye. Gen nan yo se sòti yo pral sòti, gen nan yo se lari a yo pral pran, gen nan yo se machin nan yo pral monte, men yo pa konnen kisa k pral vini. Gen anpil nan yo ki pa janm konnen kisa 2021 ap pote, Bondye. Men n ap mande w maten an, Seyè, tanpri vannen lavi yo, Bondye. Tout sa k pa bon nan lavi yo, vannen yo jete, Bondye. Vannen yo jete, Bondye. N ap mande w maten an, tanpri, Pè, kraze sèkèy, amèn, kraze sèkèy sou lavi chak sila, Bondye. Kraze tout sèkèy k ap vini sou lavi fanmi sa yo, Bondye. Nan mwa, nan 2021 sa, kraze tout sèkèy, Bondye. Ranvèse tout difikilte, Bondye. Tout sa k ap vini an tèm de difikilte, an tèm de lanmò, an tèm de maladi, Bondye. N ap mande w maten an, tanpri ranvèse yo. Ranvèse yo maten an, paske nou pa konnen sa k ap vini, Bondye. Men ou menm ou konnen paske w se Bondye. E anpil bagay ki vini devan zye nou, nou santi se lapwofesi k ap akonpli. E volonte w plis ke lafwa, Bondye. Nou ka toujou ap priye, men sa ki ekri a fò l fèt kanmenm, Bondye. Men tanpri pwoteje nou. Pwoteje nou pami van tanpèt yo. Pwoteje nou, bèl Pè de glwa, lè lamè ap achite. Pwoteje nou pandan rivyè ap desann. Pwoteje nou, Senyè Dye, pandan van tanpèt la ap pase. Pwoteje yo, Bondye. Pwoteje yo, Bondye. Pwoteje yo, Bondye. Netwaye lavi yo. Netwaye lavi yo. Netwaye lavi yo. Tout sa k ap vini kòm obstak nan 2021 sa, nan mwa desanm sa sitou, Bondye. Retire yo paske w se Bondye. Tout sila, Senyè Dye, souf yo te vle koupe, ebyen, ba yo lavi ankò. Paske w se bèje d'Israyèl. Se sa w di, Senyè Dye, nan liv Jan, chapitre 10, le verset 11. Ou di, je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Fè nou gras maten an paske w se Bondye. O non de Jezi nou priye w, ki viv e règne au siècle des siècles. Amèn. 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 Mes bien-aimés frères et sœurs dans le Seigneur, ankò yon fwa mwen salye w. Se te ansanm avèk ou, zanmi w, sèvitè w, frè w, Evanjelis Jean Jude Lenoël, nan priyè du maten. E ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, e n ap mande w pou w kapab pataje odyo an, pataje odyo an avèk yon moun ke w konnen, avèk yon moun ke w pa menm konnen, avèk yon moun ke w konnen, avèk yon moun ke w pa menm konnen. Konsa gen de gran sous de benediksyon Bondye ap mete nan lavi w, nan lavi pitit ou, nan lavi mari w, nan lavi madanm ou, nan lavi fanmi w. Wi, gen de gran sous de benediksyon Bondye ap mete nan lavi w. Nimewo nou se 46 85 76 46, 46 85 76 46, 46 85 76 46. Ou menm ki pral tande nou pou la premyè fwa, ou bezwen konekte ansanm avèk nou nan priyè di maten, ou kapab ekri nou pa yon tèks mesaj, e tèl kote m ap tande priyè a wi, e tèl kote mwen se entèl. Epi lè sa n ap idantifye non an e zòn kote w ap tande nou an, ebyen, a chak moman de priyè yo, ebyen, Lespri de Dye ap vizite w nan zòn kote ou ye a, o non de Jezi. Mèsi anpil, babay, babay, bòn joune, pase yon bòn joune anba pwoteksyon divin Seyè a. Mèsi anpil, ke Dye vou benis. Babay, babay. Resevwa mwen, resevwa. Vini kounye a, o Seyè.